dezòd, y ap korije Kayèl. Larisi se papa. E m mèt di, Ikrèn se papa Larisi paske depi senkyèm syèk, pèp ris la se pèp nomad li te ye. Se Kyèv ki resevwa l. Yo pale menm lang, yo gen menm kilti. Pa gen gè. Larisi ap korije kaye Ikrèn paske fò Larisi garanti tèt li sekirite. E nou redi sa ankò, Lotan, Lòganizasyon Nò Atlantik, bezwen ansèkle Larisi. E si Larisi ka mete baz nikleyè l Kanada, Lafrans? Nou sonje lakriz dè misil an 62, jiskaske Ameriken yo fè Linyon Sovyetik retire misil nikleyè a Kiba. E nan rejyon an, se Lèzetazini ki detantè plis am nikleyè. E jounen jodi a, Larisi pa ka kite Ameriken vin ansèkle l pou fè l tounen yon pisans rejyonal e pou pran Lamè Nwa pou pa gen aks avè rès mond lan, pou l bloke l o Mwayen Oryan, pou l bloke l e la Mediterane. E nou di se yon batay dè gran k ap fèt. E Lèzetazini, depi fen gè frad la, li siyen de akò avè Larisi de Gorbatchev pou l pa antre nan teritwa Larisi. Ki sa yo fè? Yo mete baz militè yo an Estoni, an Polòy, kote yo vin avè sa ke apèl la bouclier anti-missile. Akò sa yo, Larisi te di, nou kanpe sou yo. E sa k fè Larisi te retire sant telekominikasyon li te gen Kiba. Larisi pa vann Iran zam, sitou misil S-360. 400. Kisa Lèzetazini fè? Li pwofite ap vann lemond Izrayèl, ki se yon peyi syonis, ka estèmine yon pèp ki rele Lapalestin. Pa gen moun ki di anyen. E jounen jodi a, nou pa pou envazyon Larisi, non. Nou pa pou ekspansyonis, non. Pa gen moun ki nan sitiyasyon Poutine ki p ap reyaji. E Poutine a la rezon. E nou konn sa k pase. Lè n fin bat Napoléon an 1804, menm Napoléon sa te bezwen anvayi Moskou nan batay Waterloo. Kisa Wa ris la fè, anperè Tsar fè, li boule vil Moskou. Se poutèt sa, Larisi aprann de la taktik dessalinienne. Tout Ris yo kwè nan Desalin. Jounen jodi a, Poutine renkane Dessalinienne. Jounen jodi a, tout zanj Desalin, tout kat wa lanmò, tout bouk moun akote Poutine. Paske Poutine ap defye lòd dimonn. Nou pa ka gen yon moun inilateral, neyoliberal, kapitalis ki vle pran tout sa n genyen. Egzanp, m t ap di sa bò isi yè. Nou pèdi Teleco, nou pèdi APN, nou pèdi minotri, nou pèdi Simon D'Haiti. Lèzetazini enstale yon ekip chèf gang nan tout kwen peyi a. Li bay zam nan tout peyi a. Men Larisi rive Mali, li rezoud kesyon Mali a, djiyadis la. Se sa l ye. E jounen jodi a la, si Kiba ka devlope, se gras a Inyon Sovyetik, la Kore di Nò, la Belarisi, yon ansanm peyi. E listwa Ikrèn a Larisi moute depi senkyèm syèk. Lè sa te gen anpi slav. E pou Larisi, Vladimir Poutine, li di w, Kiev se le kapital de la Russie. Ikrèn se patrimwàn de la Russie. Sa vle di, si w sèke Larisi Lamè Nwa, Larisi p ap ka gen debouche. E Lamè Nwa, se on apèl lamè chod. Se li k pou bay Larisi lè peryòd ivè pou mete flòt li nan Lamè Nwa. E jounen jodi a la, Ameriken avèk rès peyi oksidantal yo bezwen anekse Larisi. Kounye a ap pale de sanksyon. Larisi sot pran pi gwo sanksyon kont yo la. Larisi anonse li pral koupe tout entènèt Lewòp. Li pral koupe kab fibrotik la. Yo di Larisi pa pral nan koup dimond. Poutine di, kòm yo di Larisi pa pral nan koup dimond, lemond p ap ka gen koup dimond. Paske se Larisi ki gen Soyouz. Se Larisi ki gen Mi 2. Moun pa bay tèt yo manti e aktyèlman la prezidan an prèske tonbe paske misye mande la Chine pou l pale ak Poutine pou li e nou fò Zelensky repanse tèt li e nou wè sa misye fè misye pran nwa afriken yo ayisyen sou fwontyè a pou la Russie al bonbade e Poutine son imen. Poutine pral voye bis la pou chache Afriken yo pou antre Belarusi an Rusi. E mesye Zelensky se yon neo-nazi. Misye finanse pa yon pati nazi an Almay ki gen 15 milya de dola. Jounen jodi a la, gon ekip laprès ki pa janm pale Zelensky gen chanm, gen chanm gaz pou touye moun. Gouvènman ikrenyen an, depi 12 an, yo tiye 800 mil risofòn an Donbas, an Donetsk. E jounen jodi a la, Se sa k rele lekilib de la terè. Fò Lèzetazini konprann mond lan se yon mond miltipolè. Lèzetazini se le peyi le pli andete de la planèt. Gen 4 milyon moun Ozetazini ki pa gen kote pou yo dòmi, se anba pon y ap dòmi bò lanmè. E nou di fò revize ti kapitalis e fò nou antre nan mond sosyalis. E nou menm, e pa soutni n ap soutni Poutine non. Gen yon pati maksis leninis ki anndan Ikrèn. Li di Ikrèn pa dwe jwe politik. Ni Lèzetazini, ni l'OTAN, ni Larisi. N ap ret net, n ap fè koperasyon syantifik teknoloji. Paske Ikrèn se yon gwo peyi. Se yon gwo peyi li ye, nan listwa limanite. E nou di, Lèzetazini rate gwo okazyon. Pou mwen, Linyon Ewopeyèn deja kraze. Linyon Ewopeyèn deja kraze. Linyon Ewopeyèn deja kraze. E jounen jodi a, n ap redi sa ankò, se Larisi k alimante Linyon Ewopeyèn a 40 pousan gaz. A 40 pousan gaz. Lewòp se 2 mwa solèy li genyen cho. 10 mwa de ivè. 60 pousan ble se Larisi ki bay li an Ewòp. E aktyèlman la, konpayi alman kòmanse gen pwoblèm. Volkswagen, li pa gen pyès de rechanj. Lè w al pran petwòl la Mwayen Oryan, kou a pral pi chè. Ou pral pran plis tan. E avè prezans Larisi, avè sa k rele gazodik yo, pou pèp la yo, pou alimante Lewòp, jounen jodi a bagay la pral pi di pou Lewòp. Paske Lewòp kòmanse ap soufri. Lalmay kòmanse fè bak. E jounen jodi a se sa l ye. Anpil sòlda lontan mouri. Anpil militè ameriken mouri an Irak, nan peyi ki rele Ikrèn nan. Paske li klè, 287 baz militè kraze, 18 awodwòm detwi, 14 sant rada detwi, marin pa gen la rezon negosye pou yo pran w, menm jan ameriken di li pral pran yon bato pou misye al fè wout li. Lavil Ikrèn ansèkle a 15 mil cha de gè. Pa gen espwa pou Zelensky ankò. E nou di Putin pap tounen sou desizyon l ankò. Misye se yon KGB. Misye fòme nan pati kominis bolchevik. Larisi abitye fè lagè deja. Larisi bat Anpi Otoman. Larisi bat Mongol. Larisi goumen kont Lalmay nazi dezyèm gè mondyal. Larisi bat Napoleon nan batay Waterloo. Se yon pèp de gè li ye. Ke se sanksyon ap pale tout se rans yo ye. Se gèrye, se nan lagè moun sa yo soti. E nou ta swete Prezidan Joe Biden, Macron, tout komite nasyonal la, pou yo resezi yo. Putin pap fè bak. Il y a le choc culturel. M te di sa yè. Ou pa ka vann lòt peyi pwòp kilti w. Ki yo konprann m nan peyi m ou vle fò m danse pisisent, fò m danse wana pete. E anpil moun ap di Larisi anvayi Ikrèn. E lè Ameriken te anvayi nan 1915, lè l te pran rezèv dò a, sa yo te di? Yo tiye Kadafi. Yo tiye kapital, yo tiye Kadafi. Ameriken touye 20 mil moun ann Ayiti pandan okipasyon amerikèn nan mach atè. Jiska no jou, Ameriken vòlè rezèv dò Ayiti. Ameriken apovri tout moun nan Amerik Latin Karayib. Ameriken bay Izrayèl plis èd dan lemonn, èd militè pou touye le pèp palestinyen, pèp arab. Ameriken pa vle Izrayèl, li pa vle Iran gen zam nikleyè. Izrayèl yo gen zam nikleyè. E jounen jodi a gon alyans ki fèt, le sionis avè le nazi. E li klè, tout batay k ap fèt la, li gen Izrayèl, li gen pati nazi a, li gen Lèzetazini ki gen yon ekip iltra konsèvatè k ap soutni Zelensky. E pa gen lavi ankò. E m pa ta swete sa, Putin ap pran tout Ikrèn. Desizyon gentan pran, e yo te bay misye 3 jou pou l reflechi. Reyinyon t al fèt a Belawousi. Misye pa fè bak. Misye pral ap pèdi anvan lontan. E pi gwo bagay ki pral rive misye, m pa ta swete pou minote misye pral jije l. E sitiyasyon ki la, li trè douloure nan mond lan. E petwòl la gentan vann 117 dola. E Lawousi ka kreye yon kriz ble dan lemond. Paske se Lawousi ki premye ekspòtatè ble dan lemond. Li ka redui òf la. Epi tou, ble a ka moute a 200, 300 dola baril ble a. Sa vle di, Lawousi gentan rekipe tout sa l t ap fè yo. Poutine depi 15 an l prepare bagay sa pou nèg yo. Poutine se yon Desalin. Misye renkane pa Desalin. Se bwa Desalin nan k moute nan tèt li. Kapwa lamò, Boukman. E m panse, Zelensky kreten, li te dwe fè menm jan avè Tousen Louvèti. La politik dentèlijans. Se sa pou l te fè. E m swete lemond, nou pa ta swete yon gè nikleyè. E nou konnen Lawousi gen misil ipèsonik. Sa tande. Li gen yon lòt misil ki rele Zikòn. Li gen Balouva. Li gen Avangad. Se Lawousi ki gen pi gwo soumaren nikleyè dan lemond. Soumaren Lawousi yo ka fè 1 an nan lanmè ou pa ka wè l. Se yon soumaren fiktif. E li klè, si nèg yo kontinye, lemond pral tounen lemond primitif. Lemond akayik. E jounen jodi a la, pa gen okenn peyi dan lemond ki pral kite w vin mete baz militè pou ansèkle l. Ki enpak sa ka gen sou Ayiti tou? Ayiti, dabò Ayiti pa gen ekonomi. E pou yon peyi ki pa gen souverènte alimantè, li pa ka gen manje. E sa k fè, Poutine, aprè 2014, lè l fin anekse Krime, misye pran yon pakèt teritwa, li devlope agrikilti. Jounen jodi a, Larisi se premye peyi Lewòp ki gen otosifizans alimantè, yon agrikilti trè modèn. Jounen jodi a, se Larisi k ap vann Lewòp ble, se li k ap vann Lewòp vyann. Sa vle di, Poutine se yon estratèj. E gon lòt bagay m ap di ankò, Larisi rekipe 600 milya de dola depi an desanm. Se Larisi ki gen pi gwo rezèv dola an Ewòp. Rezèv dò, rezèv dlo. Lak Baikal, se premye lak di mond ki gen plis dlo dan lemond. Se Larisi ki gen pi gwo rezèv gaz natirèl. Larisi gen tout matyè sou planèt la. Pi gwo alye Larisi an komès, se Lachin. Lachin sot siyen kontra avè l, 50 milya de dola chak ane pou l al petwòl. Sa vle di, 50 milya de kib de petwòl. pandan 30 an, ble. Sa vle di, pral gen yon fizyon bankè ant Larisi a Lachin. Sa vle di, le sistèm SMIP a tonbe. E m panse fò nèg yo resezi yo. Lewòp a tout Lèzetazini. Nou pa ta swete gon gè. Si gon gè nikleyè, le planèt sera detwi. E Poutine p ap jwe. M vle di sa ankò, Poutine se yon ajan KGB. E misye pa gen emosyon li menm. Misye se dyaletisyen li ye. La kè cho, la tèt frèt. Tout desizyon nèg ap pran li pa okipe w. Kounye a pi gwo bagay Poutine pral fè, Poutine pral dekonekte entènèt Lewòp. E gon enfòmasyon m pral bay la ankò. Pou al an Azi, se pa Larisi pou pase. Gon montay ki rele montay Loural. Larisi bay sou 2 kontinan. Imedyatman, Larisi pran chèn montay sa, ou p ap ka, avyon p ap ka pase. Men sitiyasyon nou ye jounen jodi a la, majorite konpayi an Ewòp kòmanse ap fè defisit. N ap pran konpayi alman yo, Volkswagen. Yè, le Japon sibi yon atak sibènetik. Pi fò endistri, izin, Toyota kraze. Se sèvè y ap retire. Yon moun pa ka goumen ak Poutine. Poutine gon lòt alye k rele Kim Jong Un, nèg Kore di Nò a. Aprè sot la gon bonm yon bonm sou lanmè japonè a. E nou redi sa ankò, Lèzetazini resezi l, lemonn pa inilateral ankò, lemonn è miltipolè. E nou wè sa k ap pase Mali, sa k ap pase Aljeri. Depi lè Larisi fin pran Krime, lòd di monn lan chanje. Nou nan yon lòt monn ki gen ekilib. E m panse mwen menm antan Ayisyen, m ta swete Ayisyen ki toupatou k ap reflechi, kòmanse achte manje mete la. Paske sitiyasyon pral di. Petwòl la gentan moute a 117 dola. E gen posibilite pou bay petwòl la 200 dola. Paske Poutine gen zam nan men l pou pèp li a flanbe dan lemonn. Lè yon nèg gen zam nan ou pa goumen avè l. Poutine pa gen zam sèlman nikleyè, misye se yon estratèj. Misye gen satelit ki konekte w. Mi 1 te pou misye, li kite sou anbasad nasyonal, misye gen mi 2. Depi misye dekonekte tout entènèt, tout televizyon, w ap tounen lapyè nan primitif. Menm tele, menm mont ki nou p ap ka fonksyone. Paske misye domine depi lontan. Misye gen pwòp sistèm li. Misye gen pi, se misye ki gen pi gwo GPS, Glasto. Glasto a kouvri tout peyi. E sa k fè ni Kiba, ni Lachin, ni Lend, ni Brezil, se sistèm Larisi yo ye depi lontan. E nou ta sezi konprann gouvènman ameriken an dwe panse, sitou Ayiti. Ameriken ame yon ekip bann vakabon. Ameriken kanpe la l di w se nèg yo k bay sekirite, se nèg yo k fè ensekirite bese. E jounen jodi a la, nan sa Ayiti ye a, Lèzetazini responsab. Ameriken gen pwojè pou l retire Lagonav anndan Ayiti. Menm jan l te pran Lanavaz. Li gen pwojè pou l retire Latòti anndan Ayiti. Si n te gen zam nikleyè, li pa t ap ka pran l. Li mete yon gouvènman PHTK k fè 10 an la, ki vòlè 4 milya dola la, ki vòlè 3 milya de dola kòb sa k rele kòb fon edikasyon. Dola 50. Ki sa l fè? Li redui Ayisyen an chawa pete. Li redui Ayisyen an zòblòd. Nou pa gen kilti ankò. Yon pèp ki pa gen kilti, li pa ka, li fini. Kilti se pi gwo fòs. Anndan kilti a, ou jwenn idantite, ou jwenn senbòl. Se sa l ye. Ki sa l fè? Li met Gracia Delva nan palman. Li met Rio Joseph. E li met yon ekip trafikan de dwòg. Lè ou gen nan palman, lè prezidan w trafikan de dwòg, lè palman w trafikan de dwòg, ou p ap ka negosye avèk ameriken. Sa l di w l ap mete kouto nan kou pou negosye. Ameriken pa negosye avèk moun entèlijan. Ou ka gen pwoblèm avèk Aristide, li jete Aristide. Li jete, li pa vle Maniga. Depi sou fimen, Dumas Estimé, Rosalvo Bobo, li pa pran pa avèk moun eklere. Ame, sonje Rousseau te di, si w vle leve pye kout asosi. Rousseau di, fò pran moun asosi yo bay pouvwa. Moun ki pa gen boro nan pye yo, pa gen tenis nan pye yo, ki pa konn li 1. Se yo pou bay pouvwa, pou ka pran peyi a. Nou di Lèzetazini ap gen rezistans toupatou. E Lèzetazini pèdi batay lopinyon mondyal la. Men Lachin di se Ameriken ki pi gwo elmi lemond. Se li menm yo pou yo ta detwi pou anpil lòt ti peyi kapab avanse. Bon m pa ka di sa, pèp ameriken an pa ka di pou detwi pèp Lèzetazini nèt. Le pèp ameriken pa responsab. Se le gouvènman. Se lè ziliminati. Sistèm politik yo a. Lè bouldèlbèg. Nan bouldèlbèg òkès ladann. Ou gen Rockefeller, ou gen Carnegie, se yo k finanse lè 2 gè mondyal, George Soros. George Soros la se li k ap finanse mouvman masisi a fokal. Maryaj pou tout Ayiti. Sa vle di, leta ameriken se yon leta enperyalis, le pèp ameriken viktim pa son eta. Dabò, gen 4 milyon ameriken ki pa gen kay Ozetazini. Depi la kriz imobilye 2007, gen ameriken se anba pon yo dòmi. Gen ameriken se yon tou yo dòmi. Se yon sistèm kapitalis ki chita sou enjistis. E ou konn sa Obama fè? Obama dedomaje bank lan, li pa dedomaje pèp la. E sa l fè. E nou panse, ann repanse vizyon mondyal yo, e nou nan goumen nèt nou menm, nou pa gen anyen pou nou pèdi nou menm. M pa ta swete Poutine manyen tèmonikleyè yo. M pa ta swete l peze bouton yo. Si l peze bouton yo, lemonn antrave. E sa tande kèlke segonn, l ap detwi Lafrans a Langletè. Menm reyon l. Se yon misil k ap tiye 200 milyon moun ann Ewòp. M ta swete pou lemonn resezi yo. Resezi yo! Lagè bakteyoloji, lagè chimik. Ou pa wè Poutine? Poutine, Poutine pa janm ri. Tout sanksyon ap mete, li pa okipe w. Epi tou l ap depoze pyon. L ap deplase pyon. L ap deplase pyon. Se yon estratèj li ye, se yon jwe dechèk li ye. Se damye l jwe. Larisi, se jwèt sa l domine. E m panse pou Lèzetazini rele koubiyas. Li klè, sa k ap pase la jounen jodi a la. Bon, son mondyal ki la, sa nou bezwen? A mesye, te deba ap fèt non mesye. Sa nou ye la, nou pa ta swete yon afwontman nikleyè. Anpil moun pa konnen sa k afwontman nikleyè. Pa gen iranyòm 25 ankò. Tout zam nikleyè se zam de plitonyòm. Larisi de Poutine, li pa sèvi avèk plitonyòm, avèk iranyòm, avèk iridyòm. Misye gen pwòp matyè premye l jwenn nan lespas. E m pral di nou bagay la, 2023, Larisi pral pran yon planèt ki rele Satin. Sèl Satin gen 21 satelit. Misye pral voye 4 wobo pou l esplore Satin. Dabò se Larisi, Linyon Sovyetik ki premye peyi ki moute nan lespas, ki premye peyi ki mete satelit. E se Larisi ki mennen Ameriken nan lespas. An yon vèsyon ki rele Soyouz. Depi 25 an, se Larisi k ap mennen astwonot ameriken yo. Poutine di, pa gen pale anpil, depi yo kontinye toujou, m ap dekonekte tout bagay. Epi tou, santral espasyal sa l ap tonbe Ozetazini oswa Lewòp. Tout lemonn tounen lapyè de taye. Òm primitif. E nou pa ta swete sa. E misye anonse, jou k pral vini an, tout òdinatè, tout telefòn entèlijan deja bèbè. Paske se misye ki gen pi gwo sa, pi gwo GPS, li rele Glasto. Misye gen satelit k ap avegle w. Anvan gè a, misye voye yon satelit ki rele SS 500. SS 500, li avegle w. E m ta swete pou lemonn gen larezon. Mesye ameriken yo, mesye Dick Cheney yo, mesye George Bush yo, pou yo resezi. E Poutine p ap jwe nan jwèt. E m ta swete pou limanite konprann li. E se pozisyon mwen, pozisyon m pa dakò avèk Poutine ke nan faz li ye a, ou pa ka kite yon nèg vin touye w. Anvan nèg pou touye w, se pou touye yo. E sa m t ap di, papa Desalin nan tèt misye, Kapon nan tèt misye, Boukman nan tèt misye. Se Desalin, Vladimir Poutine renkarne sou latè.